Premyèman, nou vle di w ke wi, se vrè ke nòt la sòti, wi, se vrè, desizyon an sòti, ki bò ke gen yon poz. Men, bòn nouvèl ke m vle pataje avèk nou, se yon poz tanporè. Moun yo di yo ta renmen klè sou sa. Èske si yo gon otorizasyon de vwayaj nan men yo, yo ka vwayaje avè l? Absoliman. Mwen repoze kesyon an menm 3 fwa jodi a avan pou m vin kote w. E dayè, si w gade nan nòt ki parèt nan diferan jounal yo, li klè. Se ke si w deja gen yon otorizasyon de vwayaj, sa vle di ou apwouve pou rantre nan peyi an, se kòmsi w te gen yon viza, ou deja gen l nan men w deja, ou ka rantre. Sèl bagay, kòm mwen di w, lè w rantre, gen sa ki rele yon vetting process. Sa vle di ke fò yo verifye ke tout enfòmasyon ke w te mete yo, se sa, etsetera. Fò yo pran anprent ou, fò yo fè foto w, etsetera, etsetera, pou ke w ka rantre legalman an Ayiti. Men si w te deja genyen otorizasyon de vwayaje nan men w, ou ka rantre a nenpòt ki lè, ou pa bezwen ap kouri pou ap vole rantre, pou al peye tikè 5 fwa la valè, paske otorizasyon de vwayaj ou an still valab. E envestigasyon ke yo pral fè a, se pa pou moun benefisyè yo, paske pa gen gran choz yo kapab fè pou y al envestige benefisyè yo. Kote yo pral envestige a, se sitou o nivo de moun k ap sipòte benefisyè yo. Paske aparamman ankò, nou pran sa avèk anpil prekosyon, nou di aparamman gen lè gen anpil nan sipòtè yo ki pa reponn a kritè ke yo ta sipoze genyen pou yo sipòtè. E piske yo pa reponn a kritè yo epi yo mete aplikasyon, again, aparamman, yo bezwen al verifye pou yo wè èske genyen sa k rele yon pattern. Sa vle di ke èske gen yon, se de fè k ap repete ki bò ke ka gen de moun k ap fè sa ki pa sa. Ankò, tanke nou poko gen yon prèv, tanke nou poko gen yon dokiman nan men nou pou nou kapab konfime tout bagay yo, nou p ap konfime anyen. Sèl sa nou konnen, gen lè gen kèk ti pwoblèm e yo bezwen al envestige pou yo konnen egzakteman ki pwoblèm ke ki genyen nan pwogram nan. Donk, o nivo de sipòtè yo, kòm mwen di w, whether or not, èske sipòtè yo reponn a kritè yo, èske sipòtè yo fè sa yo sipoze fè a an fonksyon de tout guidelines, tout direksyon ke pwogram nan bay lan, èske dokiman ke sipòtè yo bay, èske se de dokiman ki verifyab, all of that, se tout sa ke yo pral verifye dabò pou yon ti moman. An fèt, yo konfime nou ke yo prale travay darachpye pou yo envestigasyon sa kapab fini le pli vit ke posib e konsa pou yo kapab rekontinye ap fè e apwouvo pou kesyon pou moun k ap vini an. Trè enpòtan sa m ap di an, paske si w pa konprann li, w ap pral tonbe nan konfizyon. Pwogram nan pa kanpe. Ok, pwogram nan pa kanpe. Anfèt, USCIS ankouraje ou menm ki t ap met aplikasyon pou kontinye mete aplikasyon. M bezwen sa klè pou ou menm. Pwogram nan pa kanpe. Sa vle di ke si ou te gen yon aplikasyon ke w t ap mete, kontinye mete aplikasyon an, piga w stop mete aplikasyon an. Sa se number one. Number two, ou menm ki te deja resevwa otorizasyon de vwayaj ou e ki gen pou vwayaje, otorizasyon de vwayaj ou a toujou valab. Ou pa genyen pou fè tèt cho pou pral di tèt ou bon kouri rantre akoz de poz lan, paske travel authorization ou, otorizasyon de vwayaj ou an, li toujou valab e nenpòt ki lè ke w te planifye pou vwayaje, w ap kontinye fè l menm jan. Nou pa vle pou kouri, ou konprann, sou tèt, al achte tikè chè pou kouri rantre paske w panse ke pwogram nan kanpe e ke w p ap ka rantre. Li trè enpòtan paske avèk tout otorite ke nou pale yo, yo di li trè enpòtan pou moun yo konprann ke yes, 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 si w gen yon travel authorization nan men w deja, travel authorization nan still valab e ou ka rantre. Kòm ou konnen, lè w rantre, toujou genyen yon sòt de vetting process. Sa vle di ke fò yo verifye pou yo wè èske tout enfòmasyon ke yo gen sou ou an se sa, tout enfòmasyon yo gen sou sponsor a se sa. Yo gen yon vetting process ki ap toujou kontinye. Menm jan lè w rantre, ou konnen, lè w rantre, ou pa annik rantre nan airport epi w soti deyò. Lè w rantre, ou fè yon bon tan nan airport paske genyen sa k rele pou yo verifye ke tout moun ki rantre nan pwogram nan, yo rantre suivan lalwa, suivan mezi yo. Kounye a yo di, an fonksyon de sa yo wè, Tout moun ki rantre deja yo, yo pa gen ankenn anyen pou yo enkyete yo. Ok? Kounye a, se moun ke yo pral, yo te sipoze nan pwosesis pou yo al apwouve yo. Se sitou nan nivo sa a ke yo pran pòz la. Tande sa byen wi, paske m bezwen l klè, paske m pa vle pou nou fè panik jeneral, e m pa vle pou telefòn mwen ap kraze, m pa vle pou n ap kouri adwat agoch pou n al pran movèz enfòmasyon. M toujou sonje sa mwen di nou, depi Doktè Gabo vini pote yon enfòmasyon pou nou, li asire l ke sa l ap di w la se sa, li pa pran l nan dezyèm sous, li pa pran l nan twazyèm sous, li pran l alasous. Se sa k fè, mwen konnen se yon panik, nou gentan resevwa anpil tèks, mezanmi, sa k ap pase pou moun k ap tann yo, sa k di, sa k dat, nou vle di ke se sèlman tanporèman ke pwogram nan kanpe nan sans de moun ke yo te prale bay konfimasyon. Moun ki te deja genyen otorizasyon de vwayaj ap toujou ka vwayaje lan lè ke yo te planifye pou yo vwayaje. Ou pa bezwen kouri a lèpòt pou di fò w kouri rantre paske pwogram nan pa fèmen. Pwogram nan pa fèmen. Okontrè, yo ankouraje w si w t ap met aplikasyon pou w toujou met aplikasyon.